Jennonm sa a n ap gade la a, li rele Kenay. Si n ap gade byen, nou ka wè li lannuit, ki se l ap dòmi sou de pye l. Ebyen, misye t ap viv pwovens, li deside kite l vin viv lavil. Men l pa t gen okenn moun lavil. Men, se nan lari l t ap dòmi. Nou ka wè la li jou sou li. Kounye a la, misye pral leve la pou l gade kote l jwenn bagay pou l manje, paske li jou sou li, li grangou, li pa wè anwo, li pa wè anba. Ebyen li menm, li t ap dòmi devan kay gran nèg sa ki rele Wilson. Pitit Wilson nan menm ki t ap sòti, vin jete yon bagay nan fatra. Ann gade kisa l ye. Kenay ki te la k t ap gade l. Kenay li rete. Oke, Kenay ap swiv li. Men misye pwòp li, li pa t janm wè Kenay. Li pa t janm wè Kenay. Kenay ap veye kilè pou misye antre, pou l al gade kisa li mete nan sachè a. Epi Kenay ap veye. Misye fin antre, nou wè Kenay leve. Kenay li leve, l al gade kisa ki nan sachè a. Lè l rive, li pran sachè a, epi, wi, li pran sachè a, l ap debouche l pou l gade sa k ladan. Mezanmi, istwa sa a se vrèman ou menm k ap viv, ki pa gen anyen nan men w, ki pa gen fanmi ki pou ede w, ou sipoze gade istwa sa. Kenay li menm li kòmanse manje, li jwenn yon pen ak yon ti rès ji, epi li deside ap bwè l. Mezanmi, se kòmsi sa se yon delivrans pou Kenay. Nou wè li yon ti gason li k ap vire lakay papa l ki byen, nou wè l ap byen vire nan lakou a li menm, se souri chèch li l ap vire. Kenay li menm ki te nan ren kay li, l ap manje, men ki pa t janm konnen ki se sa l kon gran nèg li ye. Petèt ou pa konnen si ti gason an te wè l, kisa l te ka fè pou Kenay. Men se domaj, Kenay ap defann li nan sachè li te voye jete nan basura la. Oke, n ap swiv. Kenay ap manje, li delivre. Men, l ap kalkile, l ap manje, l ap kalkile, l ap di, lè l fin manje, ki kote l pral fè? Pase li pa konn kisa l ap jwenn pou pita. Mezanmi, ou menm k ap gade istwa sa a la, si w ta renmen gade plis enfòmasyon de misye,